Hi guys, sa k ap fèt? Bonjou, bonswa, byenvni chanèl Money Fasil la. Jodi a nou fè videyo sa pou moutre w kòman pou tcheke ke si SIS ou byen fasil sou telefòn ou. Premye fason an, ou prale sou sit yo a, lè ou fin rive sou sit yo a, w ap rantre nimewo dosye w la epi w ap ka gade kòman kes la ye. Dezyèm fason an, n ap moutre w kòman pou kreye yon kont sou SIS ou pa genyen. Apre sa, w ap men kijan pou rantre sou li. Lè w fin rantre sou li, w ap ka kontwole, pa egzanp, si w chanje adrès, epi yo te voye yon lèt ba ou, ou pa jwenn li, nou pral moutre w kote w ap jwenn li epi w ka retelechaje l ankò pa PDF si w vle. Ann ale pou n kòmanse videyo a. Ou prale sou Google, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou. W ap klike sou premye opsyon an, ou jwenn li. Premye opsyon, w ap klike sou li. Apre sa, lè w rive la, w ap antre nimewo dosye w la. Pa egzanp, w ap wè nimewo a kòmanse pa lèt, apre sa l gen chif dèyè l. W ap antre nimewo dosye w la, m ap kite nou fin wè pa m nan, epi w ap voye l ale. Fason sa anpil moun konnen l. La w ap wè yo ba w anpil enfòmasyon de kes ou a. Pa egzanp la, yo te voye mande m yon evidans, m te voye l ba yo. Y ap travay sou li pou yo ka fè m konnen ki desizyon yo pran. Se byen fasil, anpil moun konnen fason sa. Sa se premye opsyon an, m prale pou dezyèm opsyon. Nou pati pou dezyèm pati a, m ap kite link la toujou, dezyèm link la nan deskripsyon videyo a pou nou. Pa egzanp, ou ka make USCIS login, apre sa, ou voye l ale, premye opsyon ou jwenn nan, w ap chwazi li, epi l ap voye w sou paj sa. Lè w rive sou paj sa, si w gentan gen kont, w ap sèlman antre email ou avèk modpas ou pou login. Si w pa gen, ou prale kote ki make create an account, w ap rantre sou li, epi pou ka kreye account lan byen fasil. M pral montre w kòman pou fè sa, ou klike sou li pa egzanp, epi anlè w ap rantre email ou, epi w ap rekonfime l ankò. Apre sa w ap klike sou sign up, y ap voye w ale sou yon dezyèm paj. Lè w rive sou dezyèm paj la, y ap voye yon kòd ba ou pa email, w ap konfime li. Ou pral pran kòd la pou konfime l. Piske m te gentan genyen deja, mwen menm m ap sign in. Lè w klike sou sign in la, w ap wè la m te gentan gen yon account deja, m pa oblije al kreye pa m nan, mwen menm m ap sign in. Apre sa, lè w fin voye l ale, chak lè w ap login, y ap toujou mande w pou al. Y ap voye kòd la ba ou pa email, ou prale nan sou email ou, sou email ou te kreye kont sou USCIS la, ou al chèche email ou. M prale nan email la. Lè w rive, w ap kopye kòd la yo voye ba ou a, epi pou al mete l lòt bò a. Chak lè ou bezwen login, y ap toujou mande w pou konfime yon kòd y ap voye ba ou pa email. M rantre kòd la, epi la li voye m anndan paj USCIS la. W ap desann anba, w ap klike kote ki make My USCIS. W ap klike sou li. Epi l ap voye w sou gran paj sa. Lè w rive la, se la w ap ka wè tout bagay yo. Premye anvan la, lè w ap gade la, w ap wè enfòmasyon, yo ban m tout enfòmasyon de kes la. Sa se request yo te voye ban mwen, aprè l parèt la, lè w fèk antre. M prale sou My Progress. Apre sa, y ap di w men nan konbyen tan y ap pran desizyon avèk kes ou a. Sa vrèman enpòtan. Nan lòt la, ou pa t ka wè sa. Men nan pati sa, w ap ka wè nan konbyen tan y ap pran desizyon avèk kes ou a. Yo di m nan 2 mwa, y ap pran yon desizyon pou yo fè m konnen sa yo bezwen, y ap voye mande m li pou yo ka pran desizyon. Si m ale nan case history, w ap wè tout papye yo te voye ban mwen yo. M ap gade anba la, tout papye, tout randevou m te gen, w ap wè yo parèt la anba. Si m ale nan document, w ap wè, sa se tout lèt yo te voye ban mwen. Si yo te voye yon lèt ban mwen, m pa t jwenn li, m ka klike sou li, epi m ap tou telechaje l. Sa w ap bezwen fè senpleman, w ap klike sou lèt la senpleman, epi l ap tou telechaje sou konpitè a. Menm si se telefòn ou gen, w ap ka fè l, se menm jan. Ni pou telefòn, ni pou konpitè, w ap klike sou li, epi l ap tou telechaje. Si yo te voye pyès la ba ou, ou pa t jwenn li, kounye a ou ka tou telechaje l, apre sa w al soti li. W ap ka al soti afè w byen fasil, w ale kote nan sibèkafe, w al fè soti kopi w byen fasil. Si w te renmen videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.